vini avè m fon makèt. Makèt sa li pa fè 3 jou non. E yo konnen fò m fè manje fè a. E sa k pase menm? Pase yon ti bannann ou achte nan makèt sa. E fè 15 jou ti bannann nan fini. E m poko menm, m konnen mwen pa manje bannann nan menm non. M pa pran kote w manje l fè a. Ti maten m fè l pou ou, m ap fè l epi sèl ti bannann ou achte mete la epi w ap pale. M di ti bannann sa konsa lè w fè l, e mete bon ti sòs pou m bagay. M pa ka vin yon ti bannann tou chèch. Lè m voye w nan makèt la, wè sa fè jodi a e zafè mwen k al ankò nan makèt la menm. Sa vle di lè w achte m wè sa w achte a, paske m pa wè gaspiye ti kòb mwen konsa, ou wè m pa menm ka travay. Yon chenti fè mal la, depi m mache li fè m mal. Ou wè bwate m ap bwate, yon kòb mwen m pa gen. Depi m konnen ou pa janm konn dòmi. M ap m ap pale la pou w ranse. Wi m tande pè. Ranse, ranse. A se tout ti gason te ka pale ak li, mwen pa pale ak li. Ti makèt w ay fè, ou pa ka ale pou kò w. Mwen fè a pa menm. Yon ti makèt mwen fè, fò m ale ak ou. M bliye kòb la wi pè. Bon m vin al pran. Ou mèt tann mwen la. E ki jan m ap tann mwen la? M ap Mwen bliye, m bliye. M pase m pa ka menm mache. Lavi granmoun pa bon menm mesye, yon ti piye m fè la m ap tann timoun nan. Dòmi gentan fin pote mwen ale mesye. Jan lavi sa pa bon nan lè m voye yon ti kòm lakay la Jezi mwen ta kidnape yo pran ti kòm la non Jezi. Ah e poutan m te prèske bliye w wi pou jan m wè pè a t ap pale avè w la m panse w pa t ap tounen ankò wi. Bon, m t ap tounen kote w, ou konnen pè a gon ti jan fòkè vre, m t ap tounen kote w. Pou m tounen kote w la, m di se kòb la m bliye lakay la pou m tounen kote w. Ah se vre, li jalou anpil? Anpil anpil woy. Ti granmoun sa tout sa w fè pou li anyen pa janm bon. Jezi, priye pou mwen Etènèl, lavi a pa bon. Kasa pran yo pran ti kòb la nan men w, ye nan madivin nan. M pa janm wè dòmi kote w ale. An mwen kote mwen ye. Jezi. Jezi, ti kòb li di mèt, kasa sa l ap fè? An kenbe. Mon chè, m jis pa vle pou paran w pa bat ou. Bon, kòman w santi w lè. Ou konnen si m pa t gen ou, m te ka toujou santi m ta ba relasyon an paske m rete m ap soufri. Bon cheri, se pa paske w renmen m pou m ap kite yo ap maltrete w, fò m ta aji yon fason pou yo pa bat ou. Bon, m pa konnen kisa m ta fè. Panse. M pa konn ki fason w ta fè. Se vre? Non. Ebyen cheri, ou prale paske m pa vle pou yo bat ou. Wi. Ou pa ta renmen fè ti koukou mwen anvan w ale? Bon mwen. Bon mwen. M te yan. Mwen lè konnen se gason w ye, lè w ap pale kare, m te voye w lè stop.